Kèlkeswa jan w wè yon nèg wo nan dyab, tout tan l poko al anba lanmè, li poko dyab vre. Tout tan l pa al pran yon inisiyasyon anba lanmè, gon seri de grad nan monn envizib, dans le monde spirituel, li poko genyen. Paske anba lanmè kontwole. Men, anba lanmè sa, li kontwole yon pakèt bagay, epi l voye yo sou latè. An grann pati, m sot di konsa, Labib di konsa, n'aimez point le monde, ni les choses qui sont dans le monde. Si quelqu'un aime le monde, l'amour du Père n'est pas en lui. Lè w ap viv nan mond sa, ou bezwen viv nan mond sa san nanm ou pa atache a mond sa. Paske anba lanmè yo gen desizyon ke yo fè. Anba lanmè gen atis li sipòte. Anba lanmè gon fòm de jip li renmen. M pa konn si m ap vin gate, m pa konn si m ap vin gate. Lanmè a gon fòm dabiman ke l renmen, gon fòm de jip, gon fòm de bagay. Ou bezwen konnen ke la vanité de ce monde, tout vye bagay vanite, yo kontwole pa pwisans anba lanmè. Anba lanmè non sèlman kontwole la vanité de ce monde, m ap avanse rapidman paske m pa gen anpil tan. Anba lanmè kontwole seksyalite. Cela veut dire, ou bezwen konnen, m sot di vanite. Pa gen anyen mal pou yon moun vini w mete yon bon rad sou ou, osi lontan ke l desan. Men si w gade w wè kè w atache a rad, atache a bagay latè, l atache a bagay selès, se èske w wè m, kòman m parèt, èske yo note m, m vin legliz si pèsonn pa fè m konpliman pou rad mwen, menm si la prezans de Dye la, m pa santi m pase yon bon dimanch. A, depi w gentan rive, lè kè w atache, lè kè w atache. Gen diskou m pap antre ladan yo, m pap antre nan diskou bijou, èske w ka met bijou, èske w pa ka met bijou, men yon bagay m pral di w, si Letènèl di w pou w retire bijou, epi w ap goumen avè l ou pa kapab, w ap kontwole pa yon pwisans la, gon pwisans k ap kontwole w, a gon pwisans k ap kontwole w.